Genyen 35 700 abitan dapre resansman IHSI an 2015. Prensipal ekonomi zòn nan baze sou agrikilti. Li genyen 3 mache, men nan sant vil la li genyen 2 jou mache ki se mèkredi avèk samdi. Nan dezyèm seksyon an, nou gen yon mache jou madi ki se Kwa Lawrence, avèk yon zòn ki se Silvès ki gen mache jou dimanch. Sou le plan ekonomik, nou gen dwa di komin nan li pa gen yon gran rantre. Se pou rezon sa, moun yo toujou panse a agrikilti, e agrikilti a se gras a lapli nou toujou fè li, pa gen pyès sa yo rele irigasyon nan zòn nan. Epi gen elvaj. Nou genyen 2 sant sante, yonn di kote New Bad Lawrence ki se dezyèm seksyon, avèk yonn nan sant vil la ki se Ali Dumouriez. Nou menm kòm majistra kominal, nou gen anpil difikilte n ap konfwonte an fonksyon de demann n ap andire. Nou gen yon sipèfisi kote ke jan kare reprezante, mwayen ekonomik zòn nan pa ka reponn a zòn nan koz sipèfisi a ankò gran. Nou menm kòm majistra, nan vizyon ak objektif nou te genyen pandan nou te kandida a, nou te panse nou ta pral fè anpil bagay nan komin nan, men vi sitiyasyon ekonomik zòn nan, se ke nou soti nan sitiyasyon difisil, nou pa ka reponn a demann popilasyon. M panse nou pase sou wout la, kote ke nou soti Piyon pou rive Momen Koche. Nou wè eta machin nou pase ladann nan, nan ki nivo yo rive sal. Nou pral mande prezidan an, menm si li pa ka ban nou tout bagay, li pa ka ban nou manje an gran kantite, men pou kannè tann bouyi a, n ap mande l aske pou l ban nou yon wout kote ke pou l mete ranblè ladann, paske nan peryòd plivyoz yo, wout la konn rive enpratikab. Konsa nou pral mande pou elektrifye tout bouk la, santrevil la avèk kouran. Se yonn nan bagay nou gen anpil nan komin nan, kouran. Si nou tande prezidan ap pale de kouran 24 sou 24, jiskaprezan nan komin nan nou pa ka plenyen, paske nou jwenn ti kouran. Men tout bouk la pa rive elektrifye. Aprè li fin elektrifye tout bouk la tou, n ap mande aske pou dezyèm seksyon an, espesyalman Bwa Nowès, pou l dote elektrisite. N ap mande l 2 mache modèn. Mache modèn sa yo se youn pou santrevil la, avèk dezyèm seksyon an ki se Bwa Nowès. Paske pwodui moun ap manje pa ka vann nan pousyè, li pa ka vann nan fatra. Nou menm kòm majistra, nou gen vizyon, nou gen objektif. Men nou konn toujou pale avèk responsab DGI yo tou, pou nou fè sa nou rele rekouvreman fòse jiskadat. Pa genyen enpo lokatif ki peye nan komin nan. Pa genyen CFPB. E nou konnen yon peyi pa ka devlope san taks, san kontribyab yo pa kontribye. Pou rezon sa, nou mande aske pou prezidan an reponn a egzijans meri a Pòtoprens fè l yo, pou nou kab dote Monben de elektrisite, de yon mache modèn, de betonaj, epi tou pou ankadre peyizan yo, epi nou gen polisye yo, kèlkefwa ki lage de bra balanse, menm yon motosiklèt yo pa genyen pou fè travay yo. Pafwa se nou k oblije ap pran taksi lè yon ka darestasyon rive. Nou gen yon Bwa Nowès ki gen apeprè 18 mil moun k ap viv ladan l, menm yon grenn polisye li pa genyen. Nou gen dezyèm seksyon ankò, menm yon grenn polisye li pa genyen. Kote wout Valye Momen Kochi rive pèse la, nou menm kòm majistra nou te lite anpil, paske aprè a debwazman, kote gen anpil chavman ki fèt nan komin nan. Nan moman an, wout la rive pèse, anpil ravaj ap fèt nan komin nan, kote ke ap gen anpil debwazman. Nou mande aske pou prezidan bay nou ajan anviwònman, ajan forestye, pou rive okipe zòn nan, e menm si posib, yon sou komisarya o nivo wout Valyè, Mon Mekoche, paske menm lè yo di w pa gen avantaj san enkonvenyan, e lè w wè ke wout la bon se vre, men sepandan gen tan dotre defi k ap tann nou pi devan, kote ke nou mande prezidan pou l panse a ka nou nan komin nan, paske gen anpil bèl ti peyizan k ap pèdi. E gen anpil bwa k ap bay nan o nivo zòn nan. Nou mande aske pou l dote zòn nan yon sou komisarya avan lontan pou nou kapab frennen fenomèn debwazman sa ki pran trennen. An se ki a trè a la sante, nou genyen 2 sant sante. Nou genyen Yonn nan santrevil la, yonn di kote Twal Nòdwès. Men nou pa gen vrèman yon medsen ki ka reponn a tout nòm yo. E gen de ka nou ki reprezante o nivo komin nan, swa yo refere yo di kote de Piyon oubyen di kote de Ench, paske nou pa genyen tout kad yo nan lopital. Nou genyen yon anbilans, nan minit n ap pale la a, li an pàn. E anbilans sa a li desèvi ni Pòtoprens, ni Piyon. Aktyèlman, li an pàn. Nou mande aske pou CAM fè entèvansyon, pou li kapab voye anbilans lan, paske nou menm kòm majistra, kèlkefwa moun nan gen pwoblèm, se nou menm nou fè apèl a li. Pafwa se pè legliz katolik la, e li gen machin ki vin nan komin nan, pafwa se yo menm, konn leve a minwi pou mennen moun nan di kote de Piyon, oubyen di kote de Ench, e menm rive Mibalè. Sante a, lè li gen ti ka, pa egzanp, yon fyèv, gen lòt ka ki reprezante, nou gen medsen disponib pou sa yo. Men li gen de akouchman tou, medsen yo pa ka fè, se yo oubyen yo refere moun nan. Nou mande aske pou prezidan, prese prese, se youn nan pi gwo demann n ap fè pou nou, devan prezidan. Jan m sot di l la, e m ap toujou di l, paske se youn ki nan ajanda nou antanke majistra. Non sèlman fè Bwa Nòdwès vin yon komin, dezyèmman, kreye dè aktivite spòtif pou yo, dè teren de je, youn nan santrevil la, youn nan dezyèm seksyon an, youn nan San Sousi, pou jèn yo sitou nan peryòd vakans, pou yo pa kite komin nan pou al di kote de bwat de Sendomeng pou al lavi miyò. Men si gen aktivite sa yo, n ap wè jèn yo ap pilote sou sa nan komin nan, paske gen diferan zòn. Lè w ap gade pa gen pyès aktivite, yo oblije kite komin nan pou ale egzekite lavi miyò. Nou mande aske pou jèn yo rete nan komin nan e pou prezidan reponn a bezwen jèn yo, mete dè ekòl pwofesyonèl pou yo, paske lè konn genyen elèv ki vin fè filo, kèlkefwa yo rete la, yo oblije al travay pou 300, 200 dola nan yon ti lekòl ki pa ka reponn a bezwen yo. E kèlkefwa ou gade, menm o nivo etidyan, lè yo fin fè etid yo, se nan komin nan yo vin rive, yo rete la, se sa ki vin lage yo kounye a, le pli souvan nan fimen, nan bwè, tèlman y ap reflechi, y ap panse, yo pa gen okenn ka reponn a bezwen yo. Se sa k fè nou mande prezidan pou l kreye dè ekòl pwofesyonèl o nivo komin nan pou reponn a bezwen jèn yo. Nan komin Monben Precieux, nòmalman nou toujou gen pwoblèm dlo. Sof ke nan sezon pluviez yo, sa toujou mye. Men nan moman sechrès, nou kapab di pa gen dlo, se nan, nou kab nan tou labou moun ap chèche ti dlo pou yo kapab bwè. E sa fè, jounen jodi a, nou oblije, avèk fèb mwayen ke n genyen, nou oblije ap achte dlo pou nou bwè pandan nou te gen dlo oparavan nan kominote a. Ke a Bwa Dlorens, ke a Monben Pwoche, se de menm fason. Se de dlo k trete, kòman nou fè sa pou nou? Bon, lè nou pran dlo nan tiyo nan moman pluviez, nou toujou trete yo toujou, men lè se nan tou dlo, nan ma dlo nou pran yo, e se menm bouyi nou bouyi yo paske yo plen mikwòb. Ò, jounen jodi an, an 2020, nou wè li pa oke, e n ap mande prezidan Jovenel pou ke li kapab fè le peu qu'il soit pou ke nou kapab donte de bon fontèn de dlo, paske nou gen nap ki gen dlo, ki kapab mennen dlo ni nan centre ville Monben Precieux, ni nan centre ville de Bwa Dlorens. Sa vle di se mwayen de finansman ki anpeche ke nou gen dlo a tout tan. Jan w ap pale la a lajistis la ye isi a? Gen jij de pè e kòman sa ye? Wi, anndan komin nan li gen 2 tribinal de pè, yonn a Monben Precieux, yonn a Bwa Dlorens. Sof ke a Bwa Dlorens se toujou difisil lè jij yo syeje paske nou gen plis pase 20 mil abitan nan seksyon kominal sa a, men li pa donte don sou komisarya, li pa gen asistans menm yon grenn polisye nan seksyon kominal sa a ki gen plis pase 20 mil moun ladan l. Si w ap pale de afè polisye e ke nou konnen peyi an gen yon to de sekirite ki vrèman wo, bò isi an nou pa fè fas avèk sa non. Bon, nòmalman, nou kapab di zòn sa a se yon zòn ki vrèman gen anpil moun sivilize k ap viv ladan l. Paske si n ap pale w de 20 mil moun nan seksyon kominal ki pa dote de yon sou komisarya, e ke kanmenm gen de ka ki pa rive ni chak mwa, ni chak semèn, petèt yo repete kanmenm, men pa anpil. Sa vle di kanmenm se paske moun yo sivilize ki pèmèt yon seri de ka pa repete nan seksyon kominal sa a. Lokal tribinal de pè yo. Pa bon ditou, okontrè, nan moman sa n ap pale la a, m gen yon pwojè konstriksyon tribinal pou m remèt prezidan an. pa rapò jan moun ap, jan jij yo ap syeje, e yo konn ap fè yon jijman epi moun nan fè yon chwa, li pa chwazi pale e li vire do kite jij la, paske li pa byen, paske jij la li menm li pa an sekirite e lokal yo pa an sekirite, wòch konn ap voye, tòl ap pete, paske lokal la pa bon ditou, ditou, ditou.